Bonjou oubyen bonswa tout moun. Nòmalman sa depan de kilè wap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl pa w la ki se Wap Gade, Wap Tande, chanèl moman, chanèl kote wap jwenn tout zen, tout verite, tout sa kap pase nan HMI la. Ebyen jodi a nou vin pale w de Fantom, Fantom ki se papa rap kreyòl la, misye ki fè anpil bagay nan mouvman rap kreyòl la, nèg sa nou dwe mete sou non, nou dwe mete respè sou non l. Ebyen nou prale dirèk. Nou vin pale w de misye ki aprè 21 an, aprè 21 an, misye jwenn yon pitit gason ke l te fè, ke l pat menm rann kont ak sa. Ebyen, yè misye poste sa sou paj Instagram li, kote l ap remèsye Bondye, kote l ap remèsye manman ti gason an, paske li pat janm konnen yon bagay konsa, li pat janm panse a yon bagay konsa, se rete l rete epi li wè, li jwenn, li fè rankont ke li gen yon pitit gason aprè 21 an. Ebyen, nou vin moutre w pòs sa a ke misye te fè e men foto pitit gason an. Donk, nou p ap rete. Ebyen, jan nou konnen l deja, chanèl sa a nou konn kisa l la pou l fè deja. Se al chache verite, al chache zen pote bay piblik nou an. Ebyen, se jan nou di l la. Nou prale, nou p ap rete. Avan nou ale, n ap di w ou menm, kisa w panse de jès sa a ke Fantom fè a? Daprè ou menm, èske se yon bon jès li fè oubyen èske se yon move jès? N ap tou pwofite fè w wè kèk kòmantè ke kèk fanatik te fè anba pòs misye a lè l te poste foto pitit gason sa ke l jwenn aprè 21 an. Gen yon fanatik ki te di Fantom, mwen pa kwè w. Ebyen Fantom li menm li te reponn, poukisa m ap fè manti a la? Sa vle di, Fantom pwouve ke sa l ap di a se yon bagay ki verite, se pa manti, se pa bòz l ap fè. Epi gen yon lòt fanatik ki te di, si w te konnen l pi bonè, li te ka byen gentan responsab Tapajè Records lan. Ebyen Tapajè Records, se studio ke Fantom genyen, l ap jere. Ebyen gen yon fanatik ki konstate ke si Fantom te gentan konn jèn gason sa depi lontan, li te ka gentan ba l responsab Tapajè Records lan. Ebyen gen yon lòt fanatik ankò ki fè yon kòmantè ki trè funny, misye di konsa, ou ka gen lòt toujou wi ke ou pa konnen. Ebyen gen lòt kòmantè toujou, nou p ap fin li tout, n ap envite w menm kite yon kòmantè anba pòs la pou di nou kòman ou twouve aksyon sa misye fè a, èske n ap felisite misye, èske se yon bèl reyaksyon, epi n ap mande w pou pataje videyo a pou ka fè lòt moun wè travay sa ke yon jèn gason gen konsyans ke aprè 21 an li pa konn anyen, yo sèlman di l ke se pitit li, ansent te mete pye, li panse timoun, swa manman an te jete timoun nan, swa l pa konn anyen, li te jis pa t janm tande manman an paske manman an te rete lwen l. Ebyen aprè 21 an, manman an pote pitit gason an ba li, li di l men pitit ou. Ebyen, misye li menm kisa l fè? Li pa nan diskisyon, li pa fè ankenn rebèl, li sèlman resevwa pitit gason l an chè e an os. Ou menm, kòman w twouve aksyon sa? Bay videyo a yon like si w renmen l. Epi, pa bliye sa ki pi enpòtan pou w antre nan fanmi w ap gade, w ap tande a, w ap peze ti pous like la, w ap klike sou abòne epi w ap aktive ti klòch la, dekwa lè yon nouvèl videyo fèk tonbe, lè yon zen fèk tonbe, lè yon bagay pozitif fèk tonbe, se ou menm k ap premye moun k ap jwenn li. Pa bliye pataje videyo sa oubyen kite yon kòmantè jan w tande m di w la. Nou ale, n ap rewè pou yon lòt videyo pi cho e pi bèl. N ap envite w pran lyen an nan deskripsyon an pou w ka gade videyo a. Damako featuring Fantom, mwen bare. Mezanmi m pare. Mennaj mwen k ap twonpe. An plizyè fwa kenbe. Mwen pa menm ka pale.